Salut mes loulous, kijan nou ye? Se Telly, Telly's Lifestyle. Jodi a mwen tounen back avèk yon nouvo videyo pou nou. Avan ke videyo a menm kòmanse, m vle pran ti poz pou m di mèsi a chak grenn moun ki abòne ak chanèl la, mèsi a chak grenn moun ki toujou like, mèsi a chak grenn moun ki toujou share ti videyo m yo, e mèsi a ou menm k ap gade videyo sa ki p ap soti sou li san ke ou pa like videyo a. E si w potko abòne, m swete w tou fè sa, sa w ap tann? So pandan m ap ba w tan w pou like videyo a, pou w abòne si w potko, m ap deplase, m ap retounen back. Ok, videyo jodi a, li pral yon vrèman diferan videyo. Li pral yon story time. Mezanmi, li pral yon story time. An menm tan, story time sa, l ap gen yon leson moral ladan pou tout jèn parèy mwen. Nou konnen ke mwen p ap bliye nou. Ok, so avan ke nou ale pi lwen nan videyo a, timoun, nou konnen chanèl la monetize. M ap priye nou an ven e an gras, mes loulous. Kite ti ad yo jwe pou mwen tanpri. E yn fwa ke yo fin jwe, gade videyo a, pa skip. Pa skip videyo a, pa plede koupe videyo a, koupe videyo a jis li fini. M p ap fè l twò long, jis ke pou nou ka gade tout ti videyo a. Ann antre nan manman penba. Videyo jodi a se yon story time de lè m te gen foli damou. Lè m te gen foli damou. Ok mes loulous, a lepòk, si m pa twonpe m, paske m pa t janm te konn, an mòd moun yo, m te konn soti, manman m pa t moun ki te kòmsi ap mete m sou presyon, tonton m yo, yo toujou open, ouvè pou m pale ansanm avèk yo, bagay sa yo. But, se de bagay yo te ban m fè, al lekòl, sot lekòl, antre lakay mwen, pran liv mwen, manje, ban m baton, dòmi. Ha, m te konn pran baton paske m te dezòd, m te antchoupwèt. But lè m lekòl, m fèmen kon krab. Men, m te antchoupwèt. So, 16 ans, l'âge de puberté. Hey! M pa wè ni 2, ni 3, m fall in love. Kounya, m fall in love ak kiyès? Moun nan, li jis anonim, mwen jis ap ban nou on egzanp pou tout jèn ki nan laj de foli, ki pa konprann foli e renmen. E sa te rive m. Mezanmi, m fall in love. Pitit, m nan pale, m nan chat. Tout lasentjounen m ap chat. M p ap dòmi pou m chat. Mwen lekòl, depi gen break, m ap chat. M ap benyen, m ap chat. Hey, fin lage l nan kòmantè a. Tout sa n konnen, w ap fè manje, m ap chat. M nan twalèt, m ap chat. E se yon kesyon de chat, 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 chat ki pa ban m rete. Manman m kòmanse bouke avèk mo chat sa. Manman m pale tout lannwit. Oh, Telly, se yon kesyon de chat, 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 chat. Lè m gen ti kòb mwen m al lekòl, fòk m sere yon ti kal, yon 10 goud, yon 15 goud m fè pap patap pou m ka fè SMS pou m chat. Tande. Kounya, mwen rache m touye m, jeune homme m'aimait. M te panse jeune homme te renmen m. Jeune homme te konn pwomèt mwen latè avèk tout lèzetwal. M te panse jeune homme te fou pou mwen, jeune homme te renmen m, jeune homme te, oh! Pitit m te ozanj. Manman m bouke pale. E timoun, ou wè sa fè m ap pataje story sa avè nou. Jeune homme nan te pi gran pase m. Lè m di pi gran, pi gran avèk yon gwo gran, avèk yon gwo G. Jeune homme nan te gentan gen, m pa ka wont di l. Jeune homme sa, li te gen 10 ans de différence de mwen. Hey! Timoun, m di nou videyo sa pa pran l pou nou ri sèlman. But pran leson k ladan. Jeune homme nan te gen sanse 10 ans diferans an plis mwen. M pa tande m pa wè, m fall in love. I fall in love with you. Anben, te mwen menm sa. M te damou. Kounya timoun, manman m rele m. Li mete m chita, li di, Telly. Ban m tann kamyon pase. Menm kamyon sezi mwen. Manman m mete m chita, li di, Telly, èske w panse jenòm sa renmen w? Wi, manmi. Tonton m rele m, Telly, ou panse? Wi, tonton. Matant vini, wi tantine, m pa tande m pa wè se banm jeune homme. Ki lèt m ta bay pou m dekri jeune homme? Mesye J, bon m rele l mesye J. M pa tande m pa wè timoun se banm J. O o, ou vire m lanvè, ou vire m landwat, banm J. E poutan, pi a l'avenir, menm je m pa ka gad manman, manman m te gen 100 pou 100 rezon. Tou lòt jou lè m tounen Ayiti la, manman m pale m de bagay la, m bwose l pou manman m pa ret sou li. Manman m te gen 100 pou 100 rezon. Nou konnen timoun, sa pa t lanmou, e te l'âge de folie. Gen eksperyans ou poko janm fè, yn fwa ke wap fèk antame l, ou pa konnen si se foli, si se yon bagay, si se yon dezi m te ka plis konsidere l ou si se lanmou. Timoun, m pa tande, m pa wè, manman m gade, manman m bouki tòk tòk mwen, eey, se mesye J. Nou konn ki lè m pral wè w pat gen lanmou vre? Lè m vin isi. Lè m vin isi, m toujou ap try pou m ret an kontak avèk mesye J bagay sa yo. Mesye J pa ret sou mwen. Humm! Mesye J pa ret sou mwen. M pa tande mesye J. So, lè m gade mesye J ap poste lòt moun. Bon, jis kote m ye vre, m gad jis kote m ye nan fredi pa bò isit, mesye J Ayiti. So, pou mesye J ta wè m, fò mesye J ta pran avyon, pou sesi. So, mesye J pa t ap janm ka ret nan mwen. So, kisa l fè? Li kòmanse pa nan rele m nan telefòn ankò. M kòmanse pa son pèlren ankò. M kòmanse pa bebe ankò. So, timoun, e te yon laj de foli. But, anpil fwa, paran nou, kòmsi paran yo, lè nou kenbe timoun yo twò di, twò di, twò di, nou vin fè yo anvi al fè kèk eksperyans. Tankou si yo santi yon feeling, nou vin koz ke yo anvi al dekouvri, kòman m te ka di sa, al dekouvri peyi lòt bò dlo. Lè m di peyi lòt bò dlo a, se yon ekspresyon. Dèfwa lè nou wè timoun yo ap antre nan yon laj, se mete yo chita, pale avè yo. E jounen jodi a, m ap desann chapo ba m nan videyo sa pou manman m, tonton m, matant mwen, paske moun sa yo te edike m nan yon lòt nivo. E pa t nan kesyon te kenbe m di, yo kite m pale a mesye. M rive nan yon pwen, yo give up, yo kite m pale a mesye J, lè m wè m wè pou detouje m. Ou konprann, se te pi move. M pa pral di se, m pa pral pale twòp non, but se te yon gwo eksperyans e te yon move eksperyans tou, paske premye fwa m te tèlman kwè nan yon moun, epi moun nan pran m, li fè m konsa. So nou wè, so se konsa m te santi m, lè m vin wè tout sa manman m te konn ap di m yo, se te verite. Lè l ap di, kisa k pwouve w ke l renmen w? M pa t janm te gen yon repons. Oh, sa k pwouve m ke l renmen m paske il me dit je t'aime tout le temps. Anhan! Sa pa yon prèv. On moun ka bouke di w je t'aime jodi a rive demen. Sa pa yon prèv ke moun nan renmen w. Lè w ap rive a dayè tou, gen moun ki pa fè plizyè eksperyans pou yo rive. But gen moun tou, ou bezwen fè dè eksperyans jis pou w ka pran leson ladan pou w konnen kijan w pral aji dans le futur. So sa k te rive m nan l te fè m du bien. O kòmansman m te santi kè m brize, il m'a brisé le cœur, ceci, cela, ba. Ou konn lè chez les sœurs gon intéressant. Ok, so se kounya m wè l te fè m du bien paske m vin konprann. So ou menm jèn k ap gade videyo sa, ou gen, m ap mete w de 14 a 22 ans, ou panse w ap ou fall in love moun sa se prens chaman an, poze tèt ou kesyon, èske ki rezon k fè w renmen moun sa? E ki rezon k pwovoke moun sa renmen w? Pa di w cheri tu es jolie, tu es jolie. Non! So lè w pa joli ankò, ki kot moun sa pral ye? Èske l ap toujou avè w? Ou konprann sa m ap sa m vle di nou an? So, mes amours, dèfwa nou wè yon moun poste yon videyo, toujou tire leson ki ladan, toujou tire pwen fò ki ladan. E pa sèlman ri non, but toujou tire. Lè nou nan laj 16 an, pran san nou, pran tan nou. Toutotan nou ka mete yon edikasyon nan tèt nou, fè sa paske dans l'avenir se ak sa w ap rete. Jenòm sa w fou pou li a ka kite w. Demwazèl sa w fou pou li nan laj ou te ye a la ka kite w. But nan 4 an, 5 an ankò, ou pral konn a kisa w ap rete lè jenòm sa ale? W ap rete avèk sa, w ap rete avèk konesans sa. So toujou, lè yo di w apparence est trompeuse, se vre apparence est trompeuse, but eseye konnen yon moun anvan w antre nan yon relasyon avè l. Eseye konnen èske a ki moun ou pral di l. Èske ou wè moun sa pou mari w? Oubyen gen moun ou wè pou papa pitit ou, ou pa wè l pou mari w. Gen moun ou wè pou mari w tou, ou pa wè l pou papa pitit ou. M pa konnen si nou konprann, m konnen gen moun ki ka pa aksepte a ti pwen sa yo, but se laverite. Gen moun ou ka wè l kòm mari w, ou pa wè l pou papa pitit ou, gen moun ou wè kòm papa pitit ou, ou pa wè l pou mari w. So eseye chèche on moun ou ka jwenn tou de sa yo ladan. E ale pi lwen, gen papa e gen pè. Lè m di papa gen pè la, e pa kòmsi e kreyòl fransè non, but kisa on papa ye? On papa, se kòmsi on moun ou kontre avè l, ou antre nan on relasyon ansanm avèk li, ou arive gen on timoun avèk moun sa. But kisa on pè ye? On pè se on moun, m te ka konsidere papa ankò kòm on sperm donor. So, kisa pè lan ye li menm? Pè la, se moun ki non sèlman ki ba w timoun nan e ki grandi timoun sa avè w, li la nan maladi pitit ou, li la nan dan fè mal pitit ou, li la nan reyisit pitit ou, li la lè pitit ou fail, tankou lè pitit ou echwe. E menm si echwe, echwe se yon step back li ye paske se yon bagay ou pa t konprann ou ki fè w fè yon bak dèyè. But pa janm panse echwe vle di lavi fini. Echwe vle di ou fè yon bak dèyè w ap tounen, w ap tounen nan yon lòt pozisyon pi strong, pi fò. Ok so nou menm lè nap chèche èske nou wè nan moun sa nap pale avè la sitou pou medam yo èske nou wè moun sa li on lap on papa pou pitit ou nan futur oubyen yon pè so gen kèk analiz lè nou nan laj 16 ans 17 ans I'm telling you map di nou sa la straight up nou pa genyen yo vrèman se lè n kòmanse fè men eksperyans moun ap broke kè nou moun ap kraze nou moun ap brize kè nou Se lè sa ke nou pral fè jan de eksperyans sa yo. But a 16 ans, sèl sa m te ka di w, focus lekòl. A 16 ans d'âge, 17 ans d'âge, 18 ans d'âge, focus sou bakaloreya w, sitou sou Ayiti, focus sou edikasyon paske se sèl sa ka pral sèvi w dans l'avenir. Relasyon nan laj sa yo, Men loulou, li pa baze sou, dèfwa relasyon konn arive grandi, dèfwa relasyon konn rive lwen, but dèfwa tou, la majorite, m ap mete la 70 pousan relasyon nan laj sa yo, yo pa rete vrèman. M p ap di nou ke moun nou gen an pou nou kite l. Tanpri souple mwen pa vin fè mennaj nou oubyen whatever moun nou vin lapide m. E pa sa te li di. But mwen vle fè nou konnen. Pli souvan a 75 pousan daj, relasyon a 15 an, 16, 17 an rive a 22 zan dèfwa, yo konn pa, yo konn pa rive pi lwen vrèman paske mantalite nou, matirite nou poko osi devlope pou nou konprann seri de bagay. So jounen jodi a kot mesye Ji, mesye Ji out. Kot mesye Ji m panse m pa tap ka viv san li a. Je ne vois pas ma vie sans toi. Sa se te bon pou mesye Ji. Kot mesye Ji? Mesye Ji gone. Mesye Ji ale. So kounya se mesye PP. Nou konprann? Se mesye PP li tou. Men doudou se sa m te vin di nou la jodi a. Nan lavi fòk nou fè de prekosyon. M ap toujou pot ti story time pou nou, ti eksperyans ke m fè, ki fè kòmsi jounen jodi a m ka gen 20 an wè mantalite sa a. Ou menm k ap gade videyo a mwen te kwè li pi strong ke ou, li pi fò pase w. Ou konprann se jis yon blag. But m ka gen 20 an, but panse m, mantalite m kounya se yon bagay ki twòp pou laj mwen. Ki tou, lè m di twòp pou laj mwen, twòp pou laj mwen. So, m swete ou tire yon leson nan videyo sa. Ou menm k ap gade videyo sa ki nan 16 an gen foli renmen, ma chérie, mon chéri, focus lekòl. E ceci li vice versa, ni pou fi ni pou gason. Focus lekòl paske pi souvan moun ou panse ki se prince charmant, princesse de ta vie an, li konn pa sa vrèman ok. So konsa tou l ka reyisi jan m di a konsa tou l gen chans pou li echwe. So se la m ap mete fen avèk videyo a, n ap wè yon lòt fwa nan yon lòt ti videyo. Bye mes loulous.